ou bonjour à tous. Sa depann de nan ki lè w ap tande oubyen w ap gade ti videyo sa. Mwen fè videyo sa pou ou nan sousi pou mwen montre w kijan ou kapab kontwole tout sa ke w genyen sou YouTube ou, tout sa ou genyen ki gen rapò avèk YouTube ou, chèn YouTube ou avèk YouTube channel ou, ok? E an nou gad ti videyo sa, ou gen chanèl YouTube la, epi ou gen YT Studio la. YT Studio la ki se YT Studio, se YouTube Studio. Sou YouTube, ou ka poste kantite videyo ke ou genyen, ou ka pibliye foto sou YouTube, ou ka mete yon enfòmasyon sou YouTube. Men, lòske il saji de kalkil oubyen nonb de vizyonaj oubyen yon statistik de tout ansanm de videyo ke ou gen oubyen konbyen moun ki gade yo e ki dènye fwa ou pibliye yon videyo e konbyen like ki genyen, konbyen pataj ke videyo sa genyen, konbyen kòmantè li genyen tou. Donk, li ekstrèmman enpòtan pou ou genyen ti sa a ki wè ki ekri YT Studio la. W ap gade pou wè m bò kote li la, li twouve l antre YouTube channel la e aplikasyon Zoom nan. Ou ka gade li, se YT Studio. An nou klike sou YT Studio ki se YouTube Studio. La, ou klike sou YouTube Studio, ou wè non chèn nan parèt ki se Jeff Berry, se konsa chanèl mwen an rele. Epi ou gade nonb de abone ke m gen, m gen 49 abone. E answit tou, gon pati la ki ekri Analytics. Li di w 28 dènye jou. Li ba w durée de visionnage pami ke gen, ou gen dènye videyo mwen poste, m gen durée de visionnage la se 15 minit, moun gade l. Li gen 26 moun ki wè l. Epi évolution de nombre abone m gen, li vin ajoute de plus 3. Sa vle di, dans un premier temps, m te gen 46 abone, plus 3 sa vin fè m genyen 49 abone. Si toutfwa ou ta renmen gen plis enfòmasyon toujou de tout sa ke w poste sou chanèl YouTube ou an, ou ka ale toujou nan YT Studio la ki se YouTube Studio, nan ou afficher plus d'éléments, ou afficher plus d'éléments. Ou klike sou li. Donk la, li pral ba ou tout bagay nèt. Vues en temps réel, ou gen 48 heures, nombre de vues estimé. Sa vle di, la ankò, ou gen vues en temps réel, dernière vidéo publiée, 48 heures, nombre de vues estimé, rien affiché pour cette date. Tout sa yo la, se ansanm de videyo ke ou te poste avan, ke yo ba w enfòmasyon sou yo. Durée de visionnage minit lan, 28 jou 15, yo ba w lòt 26, 28 jou ankò, ou gen 26. Ou gen durée moyenne de visionnage, 28 dènye jou, ou gen 35 segond yo fè ap gade videyo sa. Période précédente, avan sa te 52. Tout sa yo se de statistik pou kontwole de tèl, de 2 me a 29 me, men nonb d'abone ou genyen, e ki men nonb de view, e men nonb de pataj ke ou genyen de videyo ke ou poste yo. Nou fè yon ti back, an nou gade la, durée de visionnage an total, non abone 55.1%, abone 44.9%. Ok, la yo ba w kantite de mention j'aime, ou gen 100%, pandan 28 dènye jou yo, e yo pral ba w les vidéos les plus regardées. Sa vle di, men videyo ke ou poste, moun yo, oubyen abone yo, gade plis. Tankou ou wè la, nan tout videyo m poste, m poste service à la clientèle, epi m gen ESL Teacher Introduction, m gen al abone chanèl sa, m gen men sa w dwe respekte lè w ap vwayaje, m gen donneur de pourboire. Donk sa yo, se videyo ke moun gade. Ou ka remake ke nan videyo sèvis kliyan an, m gen moun, li, echèl pa l la pi gran, li a 5, sa vle di anpil moun gade l. ESL Teacher Introduction nan, echèl pa l la a 3, sa vle di gon kantite moun ki gade l. Ensi de swit, ki lòt yo, se 2, 2, 2, yo nan menm nivo moun ki pran tan pou gade. Sa se te vue d'ensemble la. Si w ta pale, si w ta vle konnen de dekouvèt, ou ale nan dekouvèt, tout sa se enpresyon, tout ansanm de klik pa enpresyon ki gen nan videyo ke w ap gade yo, gen fonksyonalite de navigasyon, ou gen externe, source directe ou inconnu. Tout sa yo se de enfòmasyon, de statistik ki gen rapò avèk chanèl YouTube ou an. Ok? Donk se la enpòtans pou genyen YT Studio lan. YT Studio lan ki se YouTube Studio lan, li vrèman enpòtan. Ok? Ou ka gade top des vidéos suggérant vos contenus, top des thèmes de recherche YouTube, ou gen top des playlists qui contiennent vos contenus. Tout sa, se de enfòmasyon ki genyen pa rapò avèk chanèl YouTube ou a, aktivite ki fèt sou chanèl YouTube la. Odyans. Odyans. Sa vle di done demografik ensifizan pou afiche sou rapò, tankou li ka montre w e laj moun, lè w ap poste, lè w fè yon piblikasyon, men ki tranch daj moun ki ta sipoze gade l, e ensi de swit. Ok? E la se kontni entèraktif, kiyès moun ki kòmante sa w poste yo, ki like, kiyès moun ki dislike, tout sa yo, yo enpòtan tou. Playlist, nonb de videyo ke w genyen nan tout lis ki gen rapò. Se te ti enfòmasyon sa m te pote pou nou, nou menm ki konte vini yon gran YouTuber ki bezwen gen kontwòl e ki bezwen gen kontwòl statistik videyo ke l poste, enfòmasyon tout sa. Donk li ekstrèmman enpòtan pandan ke w gen yon chanèl YouTube pou telechaje aplikasyon ki rele YT Studio lan ki se YouTube Studio. Ak YouTube Studio, kalkil ou pral bezwen fè sou chanèl YouTube ou w ap bezwen menm fè l paske YouTube Studio se yon tablo d'analitik. Se yon tablo de statistik. Ou monte sou li, tout sa ou pral chèche, ou pral kase tèt ou, kalkile oubyen kontwole, li menm li ba ou sa rapid vit nan yon tablo ki byen konstwi, ki byen konsi pou sa. Ok, nou di w mèsi pou tan ou, pa bliye abòne ak chanèl mwen an, e like videyo a, pataje l, e answit n ap tann ti kòmantè pa w. Mèsi, babay.